Monchè, depi maten nèg sot bay blan anlè a la, menn. Ou kwè lè m rive lakay la, menn, m pa ta jwenn madanm mwen fè anyen, menn. Monchè, pa enkyete w. Lè w rive, w ap jwenn madanm ou fè yon bagay ki pou ou. Tèt chaje, bwòdè. N ap pale. Respè. Kouzen! Oh, sa k ap fèt la, kouzen? Sa k gen la, ou gentan sot bay blan anlè a, menn? Ah wi, m vin poze m la, m ap gad yon ti tele. Chè, pito m te nan travay konsa. Ah, ou konnen. Enben, e lè m ap fè de dri an? Ou konnen twa toulou. Enben, pa gen cho non, m pral ba madanm mwen love la. An, ale non, m ap wè kouzin mwen poze l anndan. Genlè l ap byen tann m la. Enben, pa gen cho non, men n ap pale. Ale non. Ya, gad amize w wi. Oh, m ap byen pase la. Bon, m fè de twa selfie pou m lage sou Facebook la la. Yo ka wè kò m ap kare. Yo ka wè kò m p ap travay. M ap travay. Fè de twa foto. Chérie. Wi bebe. Wi bebe, mezanmi. Sa w ap fè la? Ah, m sot benyen m kouche. Kòman w kouche a? Wi, m sot benyen m kouche. M ba l ou, m bezwen w deyò a, m ba l ou, m ba l ou. Wi. Bezwen w, m ba l ou. Chérie, sa m wè la? Kòman sa w wè a? Depi m maten w chita la a, ou pa al travay, ou pa fè anyen, menm manje ou pa fè? Kòman m pa al travay la? Ou pa konn Chili pa gen travay pou fanm? Kòman Chili pa gen travay pou fi a, cheri? Oh oh, e premye fwa w tande sa, ou pa tande Chili pa gen travay pou fanm? An, ou chita ou pa al chache travay, yo mete lekòl, ou pa menm al aprann anyen menm, ou di travay pa gen travay pou fi? Bon cheri, m te konnen, e pa kounye a w di m sa la? Pou w konnen, fò w chache pou w chache. Kòman m ret avè w? M pa di w ret avè m non. Jiska mentnan m pa di w ret avè m, men fò w al chache. Oh oh, bon m pa t konnen se kounye a w di m sa epi w ap vin di m konsa ke e kòmsi se yon moun ki ret avè w mwen ye? Cheri, jiska mentnan m pa di w ret avè m non, men depi maten m sòti m al travay nan lari a, m al chache ou menm ou pa fè anyen. Oh oh, m pa t ka fè manje. Sa fè w pa t ka fè manje a? Ou te konn sa m te gen? Kounye a w gen pou jwenn depi maten se chita w fè selfie voye bay fanmi w Ayiti. Oh oh, ebyen, e pou te di m lè w t ap voye chèche m nan, se yon moun ou t ap vin pran pou vin mete ret avè m, e pou te di m sa? Yo konnen nou byen, depi gason antre nou nan Chili e konsa nou vini pou nou vin bay pwoblèm. Antouka m ap di w sa, demen maten leve, fè wout lari a mande kote w ap jwenn travay. Si w pa jwenn travay, ale nan municipalidad yo, mande pou w aprann yon kou teknik epi pou yo ba w travay. Ou tande cheri? An li Melina. Sa se pou tout jèn fi ki nan Chili. Pa gen travay pou fi, nou ale nan municipalidad yo, n ap jwenn yon curso de capacitación, n ap aprann li, epi y ap gide nou, konsa nou ap kapab travay. Cheri, pa vre sa w di? Wi, se vre, bebe. Medam parèy mwen yo pran sa kòm leson. Jounen jodi an, pa kite gason ranse avè nou. Pa bliye abòne ak chanèl YouTube Prince Maclein an. Pou plis videyo, pa bliye abòne. Men kijan pou w abòne a chanèl YouTube Prince Maclein an. Klike sou YouTube epi ekri Prince Maclein epi w ap wè chanèl YouTube lan moute an premye. W ap just klike sou li. Epi w ap wè chanèl YouTube la ekri Prince Maclein. Klike sou ekriti an wouj lan. Epi klike sou ti klòch la yon fason pou w ka jwenn tout notifikasyon lè m mete videyo. Epi sou chanèl la w ap wè tout nouvo videyo m, tout ansyen videyo m yo, w ap ka gade tout videyo m yo. Pa bliye abòne a chanèl YouTube la epi envite 10 zanmi w fè menm jan ansanm avè w.